yon sèl lwa pou n fè yon nanchon. Gen lontan n ap bouske yon lwa, yon lwa mantal ki pou di fyète nou. Dignite pou tout frè nou yo, dignite pou tout yon nasyon. Yon nasyon, menm aspirasyon, menm deviz, menm kwayans. Nou konnen sektè Aza a, se yon sektè ki ekstrèmman difisil. Men, pa gen anyen ki difisil, men l pa enposib pou nou jwenn yon antant, pou nou avanse nan enterè peyi nou, nan enterè biznis nou, nan enterè enstitisyon sa a ki se enstitisyon pa chak grenn pwopriyetè bank, kazino, gagè, kèlkeswa kote w ye nan domèn jwèt aza a. Mwen kontan anpil paske m wè jodi a, lè yo pale de aza, yo te pale de gason, mwen gen anpil fanm ki la. Mwen di yo byenvini, kit se pwopriyetè, kit se reprezantan, gen yon ansanm ki nan sektè a, ki fè m plezi antanke feminis, antanke militant, antanke direktris jeneral lotri an. Nou kontan nou la, e pou yo espesyalman, m ap mande yon gwo bravo silvouplè. Nèg sa yo rele l peyizan, nèg sa yo rele l pwoletè, nèg sa li menm li se gran nèg. Nou tout se menm zanfan yo, pitit mesye Vètyè yo. Nèg yo ka vanse la, nèg yo ka vanse la. Si yo bliye ipokrizi, si yo vle detwi jalouzi, pou yo konstwi yon peyi. Pou ane fiskal ki te ekstrèmman, ekstrèmman difisil sou plan politik, sanitè, ekonomik, sosyal osi, nan ane 2019-2020 an ki respekte angajman l te gen anvè lotri an. Don Bosco, se yon bank ki peye atravè peyi an, ki peye plis nan depatman. Nou genyen Natcom, nou konnen Natcom gen yon patenarya ki respekte prensip yo, ki peye lotri an, epi tou ki ban nou entènèt atravè lekòl nasyonal yo, e moun ki pi fèb yo nan sektè ki ke yo majinalize yo, e nou te tyen a rekonpanse yo, a felisite yo pou n ankouraje yo fè wout la avè nou. Avèk komèsyal lan, ban nou moun bank yo, ti machin yo, ki vin nan lotri an san ke nou pa fòse yo. Se pou m di ke n ap mache avèk tout moun k ap fè jwèt aza. Nou mande nèg paryaj yo, pa dwe gen yon paryaj k ap peye, youn p ap peye. M pral rive sou yo. Se pou yo swiv Boneso, pou yo vin mete yo an règ. N ap travay avèk Digicel, n ap travay avèk DGI, n ap travay avèk tout enstans nasyonal pou nou fè règ jwèt lan respekte. Pandan ke n ap pran angajman pou nou pwoteje yo, pou yo pa viktim de pa e dot tout lajounen. Bati yon nasyon sou chimen devlopman. Yon peyi k ap lite. Se yon sektè ki ekstrèmman difisil, ki gen anpil pwoblèm. Nou te resevwa de plent o nivo tenansye yo sou aktivite 60-20-10, 65-20-10. Nou te pran dispozisyon, tout ekip lotri an, pou nou pale avè yo, pou nou ka jwenn yon antant. Daprè sela, yo tande griyèf yo, yo tande revandikasyon yo, ki jis pou nou. E jan m te di l lan, Leta okouran. E yo plenyen tou kote yo peye 2 otorizasyon pa ane ki vrèman difisil pou sou plan ekonomik. E nou te, se vre ke nou adrese kesyon sa a bay ni ministè de finans, ni premye minis lan deja, men le fè ke se yo menm ki viktim nan ki pale, m panse ke ansanm, e lotri an, ministè de finans, Leta pral pran dispozisyon pou n akonpaye yo pi byen. Mwen menm, wòl mwen se konsilye tout sektè yo. Nou ka wè paryaj pa m la, nou wè Natcom te la, nou pwofite paske jedi se premye oktòb, se rantre ane fiskal la, konsilye ansanm yo pou nou jwenn yon antant. Mwen menm nou tout konnen nan laprès, tout moun konnen tou, mwen te Margaret Fortuné, mwen toujou Margaret Fortuné, mwen te viktim nan koperativ. Sektè jwèt aza se yon sektè ki laj, ki ka itil peyi a. E je fon kouri bonè, se sa e pwovèb lan di. Nou pran devan antanke Leta pou nou ranfòse sektè a, koupe dezòd yo. M konnen nou pral mande m si ANTB te la. ANTB pa t la, men l te envite. E nou menm antanke Leta, nou pa gen patipri. Nou pa pou ni gwo bank, ni bon bank. Nou la pou n fè sektè a mache. Nou pa pou yon paryaj ou kont yon paryaj. Se pa wòl nou. Wòl nou se konsilye, se ranfòse, se regile, se kontwole tout moun k ap fè jeu d'hasard nan peyi an. Se pou sa rankont sa te fèt, se soude sektè sa ki se yon gwo sektè k ap ede jèn yo, k ap ede peyi an sou plan ekonomik. Nou konn pwoblèm yo deja, m p ap etale. Tenansye yo te la, yo poze kesyon anpil, nou reponn. Pa gen de Leta, pa gen Leta nan Leta, pa gen de Leta sou teritwa a. Lalwa de 1958 bay Lotri de Leta Ayisyen, LRH, sèl enstans sou teritwa a k ap kontwole jwèt aza. Lè n pale de jwèt aza, nou pale de parlèt, nou pale de paryaj, nou pale de kazino, nou pale de jwèt an liy, nou pale de gagè, konba bèf, tout ti jwèt k ap fè yo sou, depi se miz, se LRH, pa gen de. Gen dwa gen konfizyon, nou di n ap travay sou sa demen, n ap pran desten nou an men pou nou adrese kesyon an, e jan tout moun ka wè l lan, tout otorite yo okouran de sa k ap pase. Nèg yo ka vanse la, si yo bliye ipokrizi, si yo vle detwi jalouzi. E nou menm jan nou travay sou teritwa nasyonal la, an menm tan nou la, n ap fonksyone pou nou fè djòb pa nou, an menm tan tou nou kreye djòb pou anpil moun, nou fè anpil anplwa, nou gen anpil jèn k ap travay ansanm avè nou. E lòt bagay m vle di, siyal sa li tèlman ale lwen, nou pa gen pwoblèm nou menm paryaj pa m pou nou gen konkirans sou mache a, men fòk devwa yo pwòp. Te patisipe nan rankont lan. Answit, mwen distenge pami lè tenansye ki respekte lè prensip e lè nòm. Se te yon satisfaksyon pou mwen. Mache avèk lotri an epi mache avèk tout sa ke Leta an swa ap fèt. Konprann, nou oblije patisipe paske san patisipasyon nou p ap gen yon vi vè lavan an se ki a trè a tenansye yo. Tenansye yo oblije mache sou prensip lotri a, e lotri a tou li sipoze al travay pou lè tenansye osi. Lè m di pou lè tenansye, travay mete prensip e lè nòm, yon fason ke pou lòt tenansye yo pa mete yon avantaj anplis ke yon lòt pa ka mete. Konprann ke nou tout nou oblije rete sou menm prensip. Konprann, se sa ke m ta swete ke pou lotri a an swa li menm l al fè kòm travay. Tan rive pou demokrasi.